bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. Se yon ti videyo m fè jodi a ki se fèt Smith. L ap fete. Jodi a se fèt li. Li pral desann machin nan la, nou pral wè l. Nan momento. Li pral desann machin nan, nou pral wè l, nou pral wè l, m pral fè l pale, nou pral wè l. Li pa vle pale. Bonswa Smith, kòman w ye? Kòman w ye Julie? Ou anfòm? Mwen anfòm wi. Sa w fè la? Oh, m ap fè ti videyo pou ou jodi a se fèt. Ou pa di sa, ou mèt vini. Mwen salye tout fanatik yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? M pral pale avè nou tande. Jodi a se fèt. Junior. Presidente, Maël. Hey. Junior. Rapid. Jodi a e fèt li. Bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Bonswa, kòman nou ye? E jodi a se fèt mwen, m pa menm konnen. Julie k al chache m, li pati avè m. Maël, men yo, yo menm ki met ansanm, yo vin pran m, yo pati avè m. Li pa vle pale. Timoun, Smith fache avè m. Smith fache avè m, li sot joure m. Li sot joure m, m joure l tou. Pa anmède m Julie, pa anmède m. Api, wè m fache. Pa manyen m. Devan fanatik yo lè w fè sa, nou wè. Di m, di m, di m pou ki rezon. Paske mwen sot ba l 2 zoklo kòm kado. Ou pa ka ban m 2 zoklo jou fèt mwen se e zoklo deside ban mwen Julie. Fò m te ba w kado. Li fache timoun. Li fache. Gade nou vin nan fèt. Bonne fête Miss Smith. Bonne fête. Feliz cumpleaños. Ou pa bezwen fache. Men li timoun. Ou konnen l kòmanse fache san m poko prank li an. Èske w wè de istwa? Smith vin salye moun yo. Nou tout vin salye l. Vin salye moun yo. Di ki pwojè ou gen pi devan. Se vre? Smith vin di ki pwojè ou genyen pou timoun yo. Bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Julie, ou gentan fè m parèt devan kamera menn. Oh wi. Talè, talè fanatik yo, m ap fin aranje yon bagay. Julie, n al pran ti mask la non. M pa gen mask. Li ret nan machin nan. Timoun, men mask ou a wi. Timoun, ban m ban nou istwa. Ban m ban nou istwa. Julie tèlman abitye ak mask la, mask la nan bouch li, li pa wè si l gen mask. Timoun, jodi a se fèt Mito, m sot goumen ansanm avèk li. Li bezwen di nou yon bèl ti pawòl paske jodi a se fèt li, se yon gran jou, se pi gran jou nan vi l. Sa fè m plezi pou mwen akonpanye l epi fè l fache, fè l tout sa ke li pa renmen. Se sa pou fè yon moun lè se fèt li. Mito, salye tout timoun yo. Sa pou fè m Julie. Mwen vin pale, wè m fache. Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? M di nou tout mèsi, nou tout ki voye comment, nou tout k ap voye di m bòn fèt. Anpil mèsi, mwen renmen nou anpil e pa bliye ke m ap travay pou nou, nou ka remake ke se travay m ap travay, m p ap dekouraje malgre tou nou p ap sispann travay. E nou di ou menm men ou menm ka ki ki toujou abòne ak chanèl la, ki toujou gade videyo nou yo, kontinye e gade videyo nou yo. E Julie sa n ap gade a se yon ti fi ki vrèman anmèdan, ki vrèman anniye m mezanmi, byen ke jou fèt mwen m pa t ap sòti, se li menm k al chèche m lakay mwen e Gen lòt 2 ankò ki konplis nan sòti mwen an. Junior ou mèt vini w avèk Maël, se nou menm ki fè m sòti, paske m pa t ap sòti e fanatik yo pa ka pa wè nou, se nou menm ki koz m sòti. Paske m di yo m strese ke m p ap sòti, yo di obligasyon fò m sòti. Mezanmi, men staff ki mennen m sòti an, m pa t ap sòti jodi an. Kòman nou ye fanatik mwen yo, sèlman sa m ap di nou, rete branche, ap gen bagay. N ap fè ti vire toujou, nou pral wè rès videyo. Epi kameramann, aksyon. Maestro Vito. Timoun, sa m kapab di nou. Ki moun ki di Julie a? Mito, se mwen ki pou di Julie. Di nan. Nou pral ban m zoklo, bagay. Wi. Timoun, konbyen nan nou ki ta renmen wè m ap fè Mito kriye? Kriye? Julie, depi w fè m kriye, m peye w. Ou konnen m fè sa deja. Julie, pran ti imaj la non men. Imaj san bèl, imaj san bèl. Oh, timoun. E men Julie, jan m konprann nan prezidan genlè anlè a la men. Wi. Paske. Ou deja wè sa? Ok. E sa k fè y ap sekirize prezidan anlè a. Ok. Bonswa tout moun, nou retounen ankò pi rèd. Jodi an se fèt Maestro Mito, se konsa ti vibe lan ye. Vini non Maël. Junior, vini non. Junior, Maël, nou pa parèt tèt nou? Parèt tèt nou. Parèt tèt nou, fòk nou parèt tèt nou. Fòk nou di fanatik yo se nou k mennen m soti. Paske m pa t ap soti jodi an. Wi, fò w retire mask lan.